plis tan yon moun pase sou rezo sosyo, anfèt sou YouTube, li pi avantaj pou YouTube. Plis tan yon moun pase sou TikTok, li plis avantaj pou TikTok. Sa vle di se yon gwo kous ki egziste, la ou vin wè Facebook avèk Instagram, an nou di Meta anfas YouTube kounye a. Sa vle di, kous la li menm se pa yon kous ki fasil. Pa janm gen moun ki ta kwè jounen jodi a la Instagram kòmsi ta bay posiblite pou live an tan reyèl avèk yon lòt moun. E gon lòt bagay tou, e pa Instagram, dizon, YouTube. E gon lòt bagay tou mwen YouTube te fè resamman, e gon bagay ki non kòmsi pou itilizatè bagay sa yo. Donk bagay sa yo se Instagram ki konn fè l avèk Facebook. Èske ou wè bagay sa? M pa wè l non. M poko wè l non. Ya, YouTube mande kounye a la frè m, si w gon chanèl, fò w mete yon non itilizatè. Kòmsi, e pou pèmèt ke, menm jan w gen l nan Instagram nan. Donk se kòmsi m ta ka di w. Oh! Ou mete ti at lan. Egzakteman. Yeah, yeah. M te dekouvri sa. Yeah, m te dekouvri. Yeah, yeah, yo te voye l ba chak moun. Ba tout moun ki gen YouTube yo voye l bay. Paske. Yeah, ou oblije mete l, m kwè. Yeah, ou oblije. Se yon obligasyon. Se yon obligasyon. Donk menm jan kounye a li te yon obligasyon pou gon non, e yon non itilizatè sou Instagram, sou Facebook, kounye a la li vin obligasyon pou genyen l sou YouTube. Donk se yon kous, nou pa konn ki kote kous sa ap kanpe. E jodi an, e nan jou k ap vini la, yo pa etone nou, nou pa ka etone nou si nou wè, pa egzanp, e YouTube ka live avèk 4, 6, jiska 8 moun menm, paske se yon kous li ye. E m kwè ke se TikTok, anfèt, TikTok devan nan sans sa. TikTok bay plis moun chans pou live ansanm. Donk, apre sa, w vin jwenn Instagram epi w jwenn YouTube. Monchè, men ki jan bagay la ye. So, m sispèk ke, m sispèk, ah, m vire kamera a, wi. Ah, yeah, ou mèt pale. Ok, m sispèk ke YouTube pral vin on ti jan pi fasil, nan sans. Pou ki rezon ke m di sa? Paske TikTok, m ap gade CEO a misye ki t ap eksplike yon bagay. Li di ke TikTok fè yon pakèt jèn retire strès. Men an menm tan tou, yo gade pil de bagay. Nan sans ke m di YouTube, m sispèk ke YouTube ka vin pi fasil. W ap wè TikTok, li fasil pou moun nan popilè ladan. Yeah. So, m sispèk kounye a. Algoritm TikTok la pi fasil pou. Egzakteman. Nenpòt ti videyo ke ou poste la ki trè, ki trè, ki trè enteresan, nan yon bat je la ou wè nenpòt 20, 30 mil moun gentan wè l. E li fasil epi tou, si w ap byen gade tou, TikTok, moun yo pa egoyis. Kòman w konprann? Depi moun yo renmen sa ke w ap fè an, yo follow. E sa fè, li ka pran mwens ke yon mwa pou gen nenpòt 100 mil moun nan TikTok. E si w ap gade Instagram kounye a, pa rapò avèk jan Instagram vin ye kounye a, li vin on ti jan pa nan avantaj nou vrèman paske, tankou like, nonb de followers nou te konn fè chak jou kounye a, nou pa ka fè l. So kounye a, se yon afè de monetizasyon. Men like, lontan, si w ap byen gade, lontan, lè w fè yon pòs, ou kapab, tankou mwen menm, lontan m ka di paj mwen te pi aktif ke kounye a. Depi m fè yon pòs, nan mwens ke 15 minit, m gentan gen nenpòt 2000 moun wè l. Men kounye a la, vrèman, Instagram vin tèlman dekouraje moun paske avan, yo te gen pati Reels yo apa, avèk Square apa. Kounye a, yo mete ni Square ni Reels nan menm panye. So kounye a, since ke m tande ke, m gon sous ke m t ap gade avan yè, yo di ke CEO Facebook lan revoke an pakèt moun nan Facebook pa rapò avèk lajan ke l pa genyen. E si w ap gade TikTok nan moman an, li gen anpil kòb ladan. E si w ap byen gade tou, si w ap byen gade kounye a, w ap wè lontan pou yon moun te verifye an pakèt koze. Men kounye a la, Instagram ba w aksè pou peye 14 dola pa mwa. Menm jan avèk Twitter Blue. Sa vle di la. An nou di Meta, an nou di Meta. Meta. Sa vle di, ba yo vin gon ti challenge, on ti kous pou wè ki moun k ap rive avan, ki moun k ap fè plis kòb. Yeah, ban m di w yon bagay ke m panse. Wè bagay check sa. Ann fon kout dèy, ann fon tounen sou Twitter. Dènyèman, Elon Musk achte la. Depi lè misye fenk achte bagay sa, li panse a wè kòman bagay blue check la va vin pi fasil. E se youn nan rezon ki fè misye te vin avèk plizyè koulè, li te vin avèk yon woz. M pa konn kòman sa ye nan moman paske m pa yon nèg ki... Li gon jòn kounye a, li gon jòn, li gon vè. Egzakteman. Donk sa, misye vin ansanm avè l se yon fason pou l rann kòmsi fyabilite a, kòmsi pou l vin pi fasil pou moun verifye. Otomatikman, Facebook, apre, Facebook vin panse a sa jiskaske kounye a la, li prèske etabli. Donk sa vle di se yon kous, Kòmsi ou pa konn kote kous sa ap fini, brother. Se youn ap gade sa lòt fè, e pou fè l tou, e pou fè l pi byen toujou. So poko, èske yo gen te mete check lan pou ni Facebook tou? Mwen konn Instagram. Di Instagram se di Facebook menm bagay yo. Ah, paske kounya la men, mwen ou kapab peye 14 dola pou kapab verifye. So kounya, menm moun ki te verifye otantik yo, li vin kounya nan menm panye. Ok, lò pou egzanp Carel Pen. Carel Pen son moun ki verifye lontan, pa rapò avèk otantik li. Lè w ale nan paj Carel la, ou peze blue check lan, li di w sa wi, e pa rapò avèk Carel peye pou li, e poutan li Carel te verifye lontan. Kounya, ni moun ki te pi wo, ni moun ki te pi ba, tout vin nan yon menm panye. Yeah, exactement. Exactement. Se yon kesyon de kòb kounya, paske gon sous ke m t ap gade yè, yo di ke tèlman gen kòb ki depanse, so Facebook pa rantre ase lajan. Kounya m ap gade la, mwen kamera m nan yon ti jan, e mòd miwa aktive sou li. Ou pa wè sa? Ah, m pa konn sa w fè la, mwen m wè w byen mwen. Mòd miwa aktive sou li, sa vle di m pa ton bon. Ou mèt kontinye pale. Yeah, paske Facebook deklare pa yon sous ke m yè ke m t ap gade, m kwè se Insider. So, yo di ke Facebook pèdi yon pakèt kòb. Se youn nan rezon, si n ap byen gade tou, Twitter. Twitter, misye achte Twitter pou yon pakèt lajan. So, pou misye tire kòb li an kounya, sa l fè? Li mete yon subscription. Sa vle di kounya la, imajine w kounya, si tankou like 201 milyon moun subscribe avèk ti 9 dola sa plis tax, li vin pou 11 dola. Gade pou wè, like, konbyen kòb yo gentan fè la. So, Facebook kounya, pa rapò avèk kòb yo gentan pèdi. Gen anpil moun ki swaf, gen anpil moun ki te swaf jan de bagay sa yo, paske gen anpil moun, avèk kesyon moun ka fè fo kont sou non yo, kòmsi yo vin pa ka, kòmsi lè moun ap chèche sou entènèt, yo pa ka idantifye èske se sa oubyen se sa. Donk kounye a anpil moun te bezwen jan de bagay sa. Nèg yo vin rann li trè, trè, trè fasil, menm lè yo te di, m te kwè, menm lè yo te di 50 dola menm chak mwa, m panse ke gen anpil moun ki t ap antame pwosesis sa, jisteman pou yo te kapab gen verifikasyon an. Ah, ou melanje bagay yo nèt. 50 dola, e pa tout moun ki t ap ka fè bagay sa non. Monchè, gen anpil moun, gen anpil moun ki t ap fè. Paske pou montre w nan ki nivo moun yo te swaf bagay sa menm. Monchè, on kesyon de aparans ke li ye. On kesyon de aparans. M'an di w konprann. Paske, monchè, aparans lan se yonn. Men kòmsi konfyans avèk fyabilite a se de. Paske, jan m di w la, bagay fo kont sa fè ke ou gen dwa ap chèche yon moun la, frè m, ou pa janm ka jwenn li. Paske moun fè fo kont sou non yo. Ann pran yon egzanp, yon pèsonalite piblik menm. Ann pale, Ti Joe Zenny dènyèman la k ap konte kantite fo kont ki gen sou non l. Misye prèske rive a 120. Tèt chaje, man. Ou konprann? Yon nèg konsa, pou l pa verifye. Li pa verifye, man. Li pral pran nan bagay, man, paske yo p ap ka wè l vre. Ah, w ap ede vire kamera w wi, boss. Yeah, man, paske mwen menm, m ta renmen pou yo mete ni pou Instagram avèk Facebook. So, Facebook lan, m p ap ba w manti, li t ap bèl anpil. Lè w gen blue check la, m p ap ba w manti, li fè w parèt gran nèg, menm si w pa gran nèg. Li ba w prestans. Ah, se yon kesyon de, ok, ok, se menm jan. Ou gon tifi ke w ap koze. Lefèt ke ou pa gen miz, like, ponyèt la pa, li pa, like, gonfle, epi kounye yon lòt moun vin la, misye byen miske, w ap wè, li pa pou ou. Li pa pou misye ditou. Se yon kesyon de aparans. So, lè konsa kounye la, se yon kesyon de aparans pou tire tankou lè, pou yo kapab ranmase plis kòb tou. Paske, imajine kounye la, valè moun ki gentan abòne bay sa menm. Bay blue check sa. Ya, M pa konn kòman pa TikTok lan fèt li menm. Bon, pa TikTok la li menm, li te fasil lontan. Men m wè kounye a gen anpil fransè k ap plenyen, yo rive nan 1 milyon abòne, yo anvi fè sa, yo pa ka fè l. Bon, m pa konnen ki pwosesis kòmsi pou yon moun fè, èske se pyès pou l voye, bagay sa yo. Menm jan avèk Facebook te ye lontan. Men m panse, m te jwenn, m te tonbe sou plizyè videyo kote de fransè ap plenyen di ke yo pa ka, yo fè demann, yo pa aksepte yo. Bon, m panse li ka pi difisil. Monchè, Men pa etone ke nan jou k ap vini la yo, TikTok pral rann li pi fasil tou. Ou mèt tann sa. Ah, TikTok lan vrè. Men m p ap ba w manti tou. YouTube kòmanse teste blue, tankou la, yo menm, yo pa gen blue check yo menm. Ou wè ti bagay ble V a, yo kòmanse teste l kounye a nan telefòn. So, Avan l pa t konsa. Avan pou yon moun verifye nan YouTube fòk se nan laptop pou al gade. Ya, ya, ya. Men kounye a, pou wè m kounye la, yo mete l nan home page an. Lè w peze tankou like, tankou like paj moun nan, channel pa, like pa moun nan, w ap wè si l tankou like, si moun nan verifye. Men, yo poko mete l tankou menm si ke w ap gade yon videyo, ou wè view. So sa, yo poko mete l. Men, yo gentan teste l la, bagay la se yon challenge li ye men. Se yon kous pou wè ki moun k ap rive avan, ki moun k ap, se yon kesyon de kòb men. Sa vle di se aparans lan ki konte men. Men TikTok nan moman men se platfòm ki pi fasil nan moman, ki pi rapid tou. M bat di la men. Gon patnè ki sot di anba live la la, bon m pa ka li kòmantè yo. Misye di TikTok fè moun manke fè views sou YouTube ni kòb. Monchè, ou di yon gwo bagay la. Men konsa tou gen anpil moun m wè ki itilize TikTok jis pou pwomote YouTube yo. E sa mache. Sa mache paske lè pa egzanp moun nan poste yon ti bout videyo, nan yon videyo ki enteresan, e foul la sou YouTube. Donk kounye a la TikTok pi fasil pou fè views kounye a. Lè ke moun sa fè yon 500 000 views sou sa TikTok la, i voye moun yo sou YouTube, la gon potansyèl 10 000 moun kanmenm. Ki pral gade. Ya, ki pral gade l. Donk sa vle di TikTok non sèlman se yon platfòm ki pi fasil pou moun dekole ladan nan zafè kreyasyon kontni, se yon platfòm tou k ap fè pwomosyon non sèlman pou biznis ou epi pou lòt platfòm ke w genyen tankou Facebook avèk Instagram e YouTube tou. Men, èske w pa panse ke ni Facebook, ni Instagram, se sou TikTok y ap kopye? Avèk bagay Reels sa? Yes, yes, yes. Wè. Wè, kounye a, lontan, e Instagram pa t konn nan kesyon monetize avèk bagay Reels la. Egzakteman. Facebook tou pa t konn monetize. Kounye a la ou vin jwenn ni Facebook monetize, ni YouTube. Bon, YouTube la pi mal kounye a nan zafè short video. M sezi bagay sa menm. Yo mache anpil wi menn. Yo mache wi. Nèg yo peye tou. Nèg yo peye pou yo. Gen anpil pwomosyon sou short video yo. Yo mache. E pi fasil pou yon moun pèse sou YouTube avèk short video ke video long yo. Egzakteman. Men sa k pase. M wè moun ap fè 10 milyon views fasil. Ah, bon mwen fasil mwen pou w ap fè 200 000, 200 000 like nan yon short nan YouTube. Men sa k pase. TikTok, lontan ou te ka, m ka di petèt ane pase ou te ka poste yon videyo ki dire 60 segonn. Ya, ya. W ap wè kan Instagram fè l tou an, ni Facebook fè l nan kounye a, ou kapab poste l avèk tout li, tout longè ke w vle kounye a nan TikTok. Anben, se sa ki fòs TikTok. Se sa ki fòs TikTok, se paske se li menm ki te premye vin avèk bagay reyèl la ki pèmèt ke reyèl la pi fasil vre, paske yon videyo ki dire pa egzanp 10 minit avèk yon videyo ki dire 30 segonn oubyen 40 segonn, kòmsi ki rezime tout sa ou ta sipoze di nan 10 minit menm. M panse l ap gen plis potansyèl moun pou rete gade l, paske moun yo kounye a pa rete gade videyo ki long, e moun yo kounye a pa gade videyo kòmsi moun ap pale anpil, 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 anpil. Donk moun yo gade de videyo kòmsi ki rezime, paske ou konnen gon konkirans, gon match, gon match sou rezo yo, kote ke pa egzanp mwen menm ansanm avèk ou nou ka nan menm domèn, n ap pwodui prèske menm tip videyo, kounye a la, e kote kòmsi konkirans lan pral bagay la oubyen kote limit lan pral fèt la, se lè ke mwen menm si m poste videyo ki kout epi m rezime tout sa m ta dwe di nan inèdtan, donk m di yo nan yon ti kras tan, men se sa ki enpòtans reyèl la, se sa ki enpòtans short videyo a, e se sa ki fòs TikTok ki fè jounen jodi a la, l ap bat tout konsa. E E pa blag non men. Yeah. Monchè. Mwen kole wi papa. Ah, m pa di gen la non, m pa di gen la. M kole ankò? Yeah, ou toujou kole. M tou kole la? Ah, epi mwen mwen byen. Ou bon la, ou bon la. Ok. Ou gon koze men. Mwen konnen ke TikTok yo men. M pa t anvi lage l konsa non. TikTok fè moun like TikTok fè moun vin tankou like visye men. Mwen sa. Yeah, nan pati bay kado yo, yeah. So, moun yo, Non, mèt lage, nou mèt lage, nou mèt lage. Moun yo vin mandyan men. Mandyan k pase men. E ou jwenn tout moun ladan wi. Tout moun jwenn, tout moun ladan. E pa sèlman Ayisyen non frè m. Ou Gon kesyon de lyon, de chèz, de bèt, de kabrit, man. Ya, monchè, sa se yon bèl estrateji TikTok anplwaye nan zafè kado vityèl sa yo. E, jan m sot di talè a, pa etone w, ou ka wè yon bon jou leve, yon moun ka voye lyon sou YouTube, sou Facebook menm jan. Ou pa janm, se pa jwèt vre non, sa. E, ban m di w, Facebook fè l wi, nan zafè etwal la. Nan zafè etwal la, w ap wè kounye a lontan se te sèl etwal. Kounye a la, lè w antre nan zafè etwal la, w ap wè se de lòt ti objè. Chak vo yon kantite etwal. Enben, se menm jan tou, TikTok vin avèk yon lyon ki vo yon kantite coin, e li vin avèk yon pakèt lòt ti objè, ti flè, ti bagay. Kòmsi nèg yo gon nivo kreyativite menn ki jis wa menn, ki jis anraje. Kreyativite nèg yo anfòm menn. So kounye a, èske Reels tankou, èske Reels TikTok yo monetize? Monchè, yo te pale sou sa wi, gen piblisite in-stream nòmalman sou Reels TikTok yo, paske gen, men li poko vrèman nan peyi tankou Ayiti, Repiblik Dominikèn. M panse ou menm ou ka plis eseye l paske ou Etazini, epi tou mwen plis fransè yo, paske gon fransè m konn swiv anpil, misye di m se sou TikTok li fè vi l, se sou TikTok paske misye ap montre dashboard li. Dashboard misye ap fè 10 000 dola pa mwa. Oh! Lajan. Ya, yon fransè. E misye ap fè 10 000 dola pa mwa avèk TikTok. Misye pa fè live, pou ta va di se kado moun yo voye. Se sèlman videyo misye poste, epi piblisite pase nòmalman, e misye ap avanse. Men se yon bagay ki poko globalize, paske lè l globalize, m panse ke, man, yo, TikTok deja fasil pou fè views deja, monchè, m panse tout moun pral lage nan TikTok. Yeah, li fasil, man. M gon videyo ke... Men, bon bagay. Mèt pale. Mèt pale. M gon paj. M gon paj m gen la, m p ap ba non l. Lè m poste videyo ladan, e plis 100 000 views wi m fè ladan. Ah, enposib. 20 000 views wi. Maten an, m poste yon videyo la, m prèske a 4000 views la. Ya, enposib. Ban m di w. Fasil wi, man. Gon grenn, mwen menm, m pral di w yon bagay la, ki ka fè moun sezi. Mwen menm, gon grenn rezon ki fè m pa twò renmen TikTok. Twò fasil. Yeah, twòp moun ladan. Twòp moun ladan, man. Petèt, lè l va monetize, m ap renmen l kounye a. Exactement. M ap renmen l kounye a, paske la m ap gon enterè pou m travay. Paske, men sa k vin pase, man. Gen de ke, bon, se yon app tou baz m pa vle tankou like, pede twò use. Paske lè w ale ladan, ou ka wè ke ou pase tout jounen an ladan. Ou wè ke ou pa gen anyen pou w fè. Ya, se pa senp ke sa. Sa se pi gwo pwoblèm ke l genyen. Men se yon app, man, m sispèk ki pa fèt pou Ayisyen, man. Man, ti konprann. Ayisyen poko pare pou app sa. Ah, bon, imajine w la, gen bann jèn fi la, baz, ou tande se, yo se influenceuse, baz. E gras a TikTok, wi, man. Depi yo ban TikTok jodi, yo tou kraze tou, wi, man. A vle di, man, ou ka wè, man, nèg, bon, kounye a, mwen, an bann Ayisyen kounye a, yo fè live k ap danse, ap di betiz, man. A vle di, vrèman, man, moun yo pa use, m wè ke majorite ladan yo, yo use TikTok lan pou fè kont, pou fè zen, zen masisi, zen madivin, man. A vle di, man, yo fè tout bagay ki bagay sal ladan, man. M panse ke TikTok, petèt like, nou menm Ayisyen nou pa fèt pou TikTok nou menm. Monchè, e jan w di l la, Ayisyen poko pare vrèman pou rezo ki rele TikTok la, paske se yon rezo, bon, men sa k pase, akoz ke li fasil pou fè views sou li, donk sa pèmèt ke moun yo kòmsi yo devlope tout tip de kontni yo jwenn. Wi, tout vye bagay. Ah, e pou di tout, zen masisi a tout vye bagay tou. Baton. Zen madivin nan vini baton. Kòmsi jwenn tout tip de zen, man. Ah wè, gade se bagay yo grav wi, man. Epi algorit TikTok la li menm li vrèman lit, lit, lit. Nenpòt sa w lage, si w vle l ale, l ap ale. Nèg yo ap sijere l, y ap rekòmande l. M sispèk apre yon lè, man, TikTok ka ban tout Ayisyen, man. Monchè, m pa ta swete sa non, paske gen anpil Ayisyen k ap fè vi yo. Gen anpil Ayisyen k ap fè vi yo sou TikTok, m pa ta swete sa non. Gen de moun ke w ap wè, man, k ap fè bon travay, man, w ap mande sa k fè moun sa yo pa rive, man. Pou wè e moun k ap fè zen masisi an, man, ou wè moun sa yo gen konbyen moun k ap follow yo, man. Lè w pran egzanp, bon, lè w pran egzanp Dibango, man, misye reklame ke li pa Ayisyen. Monchè, misye mèt di TikTok mèsi, paske, e, gon lòt bagay m pral di w la ki enpòtan. TikTok patisipe nan anpil pwomosyon mizik. Anpil. Gen de atis, tankou yon pakèt atis afriken, kòmsi, mwen menm pèsonèlman, m pa t ko prèt, kòmsi, m poko konn ki kote m ta pral dekouvri nèg sa yo. Oh, w ap pale tankou lè moun yo use ti mizik, mizik yo. Challenge yo. Oh, e pa bagay jwèt non, men. Ya. Se de mizik m ap tande, men. Se de mizik m ap tande nan challenge yo. Mizik yo tèlman bèl, mèt la, m oblije al sou YouTube pou m al tcheke yo. E lè w gade mizik sa yo, ou santi se de mizik ki ap pran views se pandan challenge ap fèt sou TikTok avè yo. Egzakteman, men. Non. Non, kounye a, èske kounye a w ap pale de bagay, de mizik ayisyen oubyen afriken an? Tout nèt, ayisyen, tout Paske, tout nèt. Paske Mizik anglè, vrèman, tout pase. M gon ti patnè t rele Jeff Beats. Avan baz m pran tan m pou m gade on ti beat ke m wè on moun use, kounye a m peze beat lan. Misye gen, m kwè misye gen 126 mil moun. Wi, ki fè challenge pou beat sa a, wi, men. Exact. Oh! Tèt chaje, Donk, lè 125 mil moun, tande non, lè 125 mil moun pran son sa yo itilize l. Menm si chak grenn moun te gen 10 mil views sou videyo yo itilize a, ou pa ka mande m kounye a la videyo sa, frè m, oubyen mizik sa, nan ki konbyen zòrèy li rive. La popilè. Yeah, la popilè. La rive. Monchè, gen bann ti upcoming artist la, men, tankou like ti atis piti, men. E gras avèk TikTok, wi, men, ki koz nou vin konnen yo, wi. Yeah. Gen bann nèg la, se pa TikTok, nou pa t ap janm konnen yo, non. Men, gon pwoblèm. Èske kounye la, Bob, kounye, ok. Lè w pran, ok. Ou di atis. So, Bob, ok. Bob Gayou fè pati de ni atis sa yo tou. Èske kounye a se chans Bob Kayou pa genyen kounye a? E gon mizik Bob Kayou ki te fè anpil hit wi avèk TikTok. Bo m ankò a. Bo m ankò a. Ok, yeah, yeah. Bo m ankò a, li te fè anpil hit. Bo m ankò a. Ok. Yeah, egzakteman. Moun yo te fè anpil challenge avè l e sou TikTok. W ap gade Distingue, man. Nèg sa yo, bon Tafa kounye a la ap anvayi TikTok la avèk challenge bagay lakou a. Ou wè ti mizik ki di konsa ke fanm pa kriye pou moun ankò a? Mizik sa blayi men. Mwen m pa t konn atis la. Ni mwen menm tou, m pa t konn moun sa, m pa t konn moun sa. M pa t janm konn atis la. Monchè, m annik tande mizik la e nan challenge TikTok bagay sa yo. Moun ap fè challenge. Kote w pase w vire l. Epi, algoritm TikTok la gon bagay men. Kòmsi ou moute menm bagay la. Ou fon ti desann, ou pral jwenn menm bagay la. Menm mizik la, menm challenge la. Kòmsi, nèg yo vrèman bon nan pwomote mizik pou moun menm. Epi se pandan m ap gade konsa m di bon, ban m wè ki atis ki chante mizik sa. Epi m ekri yon fraz sou YouTube epi m wè se ti demwazèl sa ki chante mizik la. M pa t konnen l. Yeah man, paske vrèman, gen bann atis ke m ap tande la menm, se pa TikTok m pa t ap janm konnen yo menm. M pa t ap janm konnen ki non yo, kòman yo rele, kote yo sòti. M pa t ap konnen non menm. Se gras a, sa fè tankou m reyalize ke TikTok vin tèlman bay moun yo chans pou yo popilè vit. E sa fè Instagram kounye a, m p ap ba w manti, Reels Instagram yo tou, yo bay anpil lajan. Yo bay anpil lajan. Gen yon dam k ap viv an Frans, m kwè li gen 400 mil moun k ap swiv li sou Instagram. Lè l fè Reels yo menm, w ap wè, misye, like, li gen nenpòt 1 milyon moun k ap wè l. So, m kontakte l. Epi m di, hey, so, m sorry paske, like, m text ou, but m te vle mande w yon ti enfo. M di konsa ke, since ke m konnen Instagram monetize Reels kounye a, èske kounye a ou pa mind pou di m ke konbyen kòb ou fè pou 1 milyon views Reels? Wise, w ap sezi, man. Sa l di? Li di m ki fè 16 mil dola pou 1 milyon. Li posib. Li posib. 1 milyon. Nèg yo, li posib. Menm sou Facebook kounye a la. Pou Ayisyen li menm. Li posib. Gon ti dam, m pa, lè, ou ka konn wè l. Li se yon Ayisyèn ki sanble ap viv Kanada. M kwè li konn fè manje. Manzè fè anpil kòb sou, manzè fè anpil kòb sou Instagram tou. Nan bay Ou wè ki moun? Ah, monchè, Emily. Li, la, ah, li, ba, bon, mwen di, li anfòm anpil, wi, apa. Monchè, manzè son full package. Son full package. Ou konnen? Ya, le goût de ça, monchè. Le goût de ça, la couleur de ça, ba. Lè w ap gade Reels yo, men. Reels yo fè views, wi, men. Yo pwofesyonèl. Yo fèt trè pwofesyonèl. E pa manzè ki fè, m pa kwè manzè ki fè montaj sa yo menm. M pa kwè, m pa kwè, m pa kwè, m pa kwè. Li gen mari avè l, mwen wè. Nèg Okap. Ya, yo pwofesyonèl, wè ou gen bon limyè. Bon limyè. Bon bagay, bon bagay. Tranzisyon yo byen fèt. Monchè. Enteresan. Epi vwa manzè tou byen tonbe anba, byen senkwonize avèk videyo a. Egzakteman. Yeah. Epi l pote nouvote tou, bay le gou de sèl, vin ak tout slogan a. Manzè chita. Imajine w, imajine w kounye a ou gon fanm konsa nan men w la, sa w fè? On milyonè monchè. Se milyonè. Monchè, m pap ba w manti. Instagram. Paske mwen, gade, mwen pa gen Facebook, mwen pa gen Facebook, mwen gen nèg ki pran videyo yo, ki mete sou Facebook. Ayisyen yo di monchè, e pa Yo pa rate. Ayisyen. E mwen konnen ki te, mwen konnen ki te fè 500 K sou yon videyo manzè. Ah, avèk bagay li yo? 500 K sou. Ya. Non, Ayisyen pap rate w. Sa m pap ba w manti, yo pap rate w. Sa vrèman m konn sa vrè, yo pap rate w. Monchè, Instagram nan, m sispèk Reels yo kòmanse byen mache. Men nan kominote pa nou an, yo pa rive, yo pa rive menm, yo pa rive lwen menm. Men mwen menm, m fè ti kòb nan Instagram. Men, imajine w si m t ap fè views. Non, m fè ti kòb, m fè ti kòb ladan. M fè ti kòb. Yo poko ban m, yo poko ban m monetizasyon an. Yo poko ba ou l? Oh, monchè, li pa twò fasil non, apa. Li pa twò fasil. Pase mwen se bonus paw la ye. Yeah. So, yeah. Tankou, lè w poste Reels yo, yo ba w lajan. Men, m so, m sezi men, e pa tout nèg non, ki gen bagay sa non men. Non, li pa fasil, li pa fasil, li pa fasil. M gon patnè yè, m ekri, m di misye konsa, e, èske w gen, misye di m non, li pa gen. Lè m di misye m gen, misye, oh, misye di, oh, kijan w fè gen, yon bagay ke m ap chache, e. A vle di, a vle di, pou m di w la menm, a vle di ou wè tèlman TikTok bay moun yo chans pou yo popilè rapid, Instagram kòmanse kopye menm pwotokòl sa menm. M pap ba w manti. Facebook kounya la monetize Reels yo tou bon. Menm si m poko wè kòb pa Facebook lan, men pa Instagram nan, m twouve gen li. Pa Facebook la anpil. Pa Facebook la menm jan. Ah, m pa konn si l anpil, men Instagram nan la. Ya, paske mwen menm m pa genyen l. M ap byen pase. M pa genyen l, m pa genyen l, men m gen patnè m ki genyen l, monchè. Yo fè kòb vre? Bon bagay. Bon bagay. Yeah, mwen menm like, m pap ba w manti, Instagram nan m konn fè 200 dola ladan. Si toutfwa ke m pa twò poste, w ap. Non, w pa aktif, si w ta aktif, si w ta aktif, ou te ka fè 1000 dola. M t ap fè ti kòb. Yeah, m t ap fè ti kòb. M gon nèg la m mande m achte paj mwen la 5000 dola. Misye di l ap ban m 5000 dola. An palan de Instagram nan? YouTube oubyen Instagram? Instagram mwen an. Ah. M kwè misye di m ki, misye di m ke li gen yon bagay ki shipping, li fè shipping. Ah, ok, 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 ok. Misye di m ke l ap ban m 5000 dola, but m di ke, al ban nou paj sa la, e li pa fasil. Non, son paj, son paj ki fin pran li ye. Son paj ki fin pran, son paj ki fin ale, ki fin pran. Epi tou, ou pa konn sa k pral gen aprè la, sa k pral vini. Mwen ti konprann. Nan Instagram. Wi. M p ap fè erè sa, m p ap fè erè sa. Men pou moman la, m ka di, m ap byen pase nan Instagram. A vle di, e sa fè m di sa, a vle di jèn yo kòmanse, jèn yo dwe kòmanse pran rezo yo o serye. Yeah. Gen lajan ladan. Yeah. Lontan TikTok, TikTok, tout moun te vini sou TikTok pou fè videyo, danse. Monchè, kounye a la, e m sezi wè gen de jèn la k ap fè jounen, k ap fè nwit lan live sou TikTok. E yo di w, lè yo desann, gen, lè, non, yo pa enpav non. Paske gen nan yo k ap fè 500 dola pa jou, mèt la. Pa jou? Wi, wi. Avèk bagay kado sa. E gen k ap fè plis toujou. Gen k ap fè plis. Monchè, ban m di bagay. An, ok. Nou fè, ok. Nou fè lojik. Mwen menm se mande a m pa renmen. Mande a m pa renmen. An nou fè lojik. Ou vin trè visye, men. M pa bon, ou vin visye. Imajine w. M pa twò renmen mande a, men. Mande a li pa, m pa danse kola avè l. E pito Instagram te fè yon fason pandan live la, anons ap pase, yo t ap distribiye, pa egzanp, si pa egzanp, gen de moun ki live ansanm, live la fè 100 dola, yo bay chak moun 50 dola. Non, l ap vini, l ap vini, l ap vini. L ap vini. Yeah, paske yè, mande a, men. Non, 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 ou vin visye, ou vin, ah, ou vin trè, like, ou vin trè odasye, man. M pa nan bagay sa, m pa nan bagay, gen wout baz m p ap pase ladan. Ban m di w konprann. At least, si l te menm jan avèk Instagram, tankou m poste, yo peye m, men pou m al mete, voye kado, voye, aprè, m ap gade di mango. Monchè, ban m di w. Non, monchè, m pa nan bagay sa. Pa gon kreyatè kontni, bon jan kreyatè kontni k ap renmen bagay sa. Ya, pa gon kreyatè kontni k ap renmen bagay sa, paske kreyatè kontni an li menm, li toujou vle fò l travay. Fò l travay, li kreye yon bagay. Pou l kreye yon bagay menm. Epi l pote, epi l touche pou li. Egzakteman, yeah. Pa gon kreyatè kontni kòmsi m jwenn ki renmen bagay sa. Tout nèg yo di yo pa nan bagay konsa. Ah, monchè, mon nèg di li renmen live lan, wi. Fò nou fè l pi souvan. Ah ben, bon nou fèk kòmanse la. Nou ap salye Young Sakimo, Peter TV, Martin. Monchè, gen bann bagay ke men, m reyalize, maten an m fè yon bann tan sou YouTube men, m ap gade pou m wè men, èske gen Ayisyen k ap pale, e pa pale bagay sa yo non men. Majorite Ayisyen ap fè prèske menm bagay. Menm zen an, Woody Woodboy salanbe entèl, Richard Cavé gentan kraze tèt misye, bagay sa yo. Tout Ayisyen ap fè menm bagay. Ou pa jwenn moun k ap fè bagay sa yo non men. Sa vle di olye menm bagay yo. Imajine w men, mond lan tèlman ap avanse la bon. Menm si ke m wè mond lan ap avanse, m wè Poutine gentan ap move nikleyè bonm la, m pa konn pou rezon ke misye ap move yo pre, ou pa janm konnen sa k pral pase. Paske misye gentan mete kèk grenn bonm nikleyè pre la, m p ap ba w manti. Ka gen. Si misye nèg yo pou, wè, si misye jis fè yon apèl, ou mèt lage l. Monchè. Monchè. Yeah, antouka, men, kòm nou pa t fè live la pou nou pale de sa. Yeah, n ap pale de sa aprè. Yeah, n ap pale de sa aprè. Epi tou, nèg yo konn toujou di, gen se de bagay, frè m, ou pa ka twò pale yo sou YouTube. Rezo. Exactement. Ki pi meyè bagay yon moun te ka fè sou entènèt pou l fè kòb baz? Monchè, nòmalman, gen anpil fason. Wè jounen jodi a la, chaje fason pou yon moun fè kòb sou entènèt. Men tande, m pa dakò, tande, m pa dakò on moun jis rele m la sou telefòn oubyen tèks mwen, m pral fè w fè lajan fasil. Sa m pa pran nan men moun. Non, lajan pa fèt fasil. Non, sa m pa pran nan men moun. Non monchè, ou pa ka nèk di m ke, oh wi, m pral fè w fè kòb sou entènèt la, ou mèt kite djòb ou. Sa m pa ladan. Manti. Paske imajine w, si kòb te fèt fasil konsa, imajine w tout moun t ap viv byen. Ya, ya, kòb pa fèt fasil. Nèk rete, on moun rele m, tèks mwen oubyen, oh wi, si m gen 1000 dola la, li pral envesti l pou mwen. Non, sa m pa nan bagay sa menm. Ya, ya. Kòb lan menm, menm ou vle pale, ou vle pale de nèg trading yo. Wi, vòlè nèt m pran ladan yo. M gon patnè la ki rele, m pa konn si w konn misye, I want. Ya, m konn misye, m konn misye. Misye manje 3000 dola m sal. Towo sa, towo sa. E sa fè bay sa m pa ladan. Depi lè m tonbe sou misye m pa fè konfyans. Non, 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 non. E vòlè fini. So, menm Bib lan di sa menm. Pou yon moun manje, fòk ou travay. Mwen di w. Ou pa ka nèk rete ou pa fè anyen, epi sa menm di w, li pral fè w fè kòb fasil. Sa, m pa Men, n ap eseye pataje kèk, kòman m ka di sa, kèk fason avèk konfrè a ki poze nou kesyon an. E, men jan Eli di nou an, se pa bagay kòmsi ou pral vini, ou fè l fasil, fasil, paske lajan pa fèt fasil. Lajan p ap janm fèt fasil paske son, yo, lajan pa fèt fasil. Men gen kèk fason kòmsi ki ka pèmèt si w pasyone pou fè lajan sou entènèt la, ki ka pèmèt ke ou menm ou avanse. E fò w pasyan tou. Fò w pasyan. Tankou dènyèman, m ap pataje ansanm avèk nou yon fason, yon zanmi te pataje ansanm avèk mwen, ke m kòmanse eseye, k ap bay rezilta. M poko bon sa non. Monchè, se yon bagay ki gen rapò avèk marketing afilyasyon. Marketing afilyasyon an se, ou moute sou yon sit, m ka bay non sit la, se sit la rele Hotmart. Sit la gen yon pakèt pwodui sou li. E m panse Amazon gen sa tou. Li gen yon pakèt pwodui sou li, li gen liv sou li. Kote ke w pral fè pwomosyon pou liv sa yo. W ap byen pale la. Ou wè la, w ap byen pale. Men e pa nan kominote pa nou an. Li p ap mache. L ap mache. M gen nèg ki fè l. Ban m di w, ban m di w. Ban m di w. Ban m di w kòman nèg yo fè l. Talè, talè, talè. Talè. Poko. Ban m di w kòman m fè l ki fè m, kòm m kòmanse jwenn Ban m bòze. siksè ladan l. Tann mwen, tann mwen, tann mwen. Ban m, Ya. Ok. Ban m bòze. Tande. Nan Hotmart la gen plizyè liv. Sa vle di plizyè lang. Gen liv kreyòl. Gen ayisyen tou? Li gen anpil ayisyen. M pa t ap janm kòmsi al pran yon link, yon liv ayisyen pou m al fè pwomosyon pou li. M pran liv fransè, liv piblik kòmsi ki gen anpil moun tankou latino yo. M pran liv sa yo, m pran pwodui sa yo, m ale sou Google Ads, m fè yon kanpay kote ke m sible tout peyi ki pale espanyòl yo. M ka fè yon kanpay pou 15 dola, epi yon liv vann, pa egzanp, yon pwodui vann, m pa di liv, yon pwodui vann, pa egzanp, yon pwodui ka vann pou 50 dola, m gen komisyon 20 dola, m gentan fè kòb m te envesti a. E kounye a la, kanpay sa kontinye ap mache, an demen maten, ou ka jwenn yon de twa liv vann ankò, epi se konsa konsa. M gon patnè m, nan mwens ke 2 mwa, misye fè 10 000 dola sou bagay sa. Men li depanse. Li depanse. M ap ba w kontak misye si w vle. Misye trè bon, misye trè bon, misye metrize bagay sa. Misye metrize bagay sa. Èske misye nan TikTok? Ya, misye nan TikTok. Se sou TikTok li pote linèt? Li pote linèt? Li pote linèt? Non, misye Brezil. Misye Brezil. Ya. Ban m di w. Avan yè, m resevwa yon email paj YouTube la. Gon yon konpayi ki ekri m. Yo di m ke yo gen yon pwodui, epi men m ap fè 30 segond videyo pou m pase nan tout videyo ke mwen pral poste. Y ap peye m 500 dola a chak fwa yon moun klike link lan pou yo kapab achte. Kèt, m imajine, wè kontra stil la, m poko siyen. Yo di m y ap peye m 500 dola and up. Si toutfwa ke yo gentan mete kòd bon detay, tèl bagay la, epi kounye a, lè m fin fè videyo an, avan ke m poste l sou YouTube, fòk mwen tankou like poste l pou ka wè l avan yo menm. Pou yo wè èske m fè egzakteman sa ke yo mande a. Yeah. M di konsa ke, bon, poste l la, m pa fè kòb la vre. Paske ki Ayisyen pral klike vrèman pou achte yon liv vrèman? Oubyen tou like, oubyen yon kafe? Kiyès ki pral achte? E pa achte l. Kòmsi nich Bon Detay TV an pa, pa, se pa yon lajan, yon razè. Ya, e wi. Yon razè. Baz, se pa razè, yon razè non. Li pa, kòmsi, kòm ka di sa, nich lan pa adekwa avèk tip de pwodui a. Ou konprann? Paske, se biznis li ye. Menm lè yon Ayisyen razè, gen seri de bagay depi bezwen l, l ap jwenn li, l ap achte l. Ou konprann sa m di w la? L ap achte l. Sa vle di si nich lan, sa vle di piblik pa w la, kòmsi ou te gentan sible ke pwodui sa ap fè yo byen, donk ou te mèt je fèmen, ou mèt fè pwomosyon. Men ou deja sible ke se son de bagay kòmsi ki pa pou nich pa w la, li p ap mache. Li p ap mache. Se yon pwoblèm wi men. Se yon gwo pwoblèm wi. Ban m wè si m a montre moun yo la pou moun yo pa panse ke se pawòl m pral montre yo la. Se yon pwoblèm li ye wi men. Paske vrèman, m te ka fè kòb la wi men. 500 dola baz. Pa videyo, imajine w, si m t ap fè kòb lan vre, m t ap poste l. Bon nèg ki di m ta renmen kreye videyo sou YouTube, men m poko wè sou kisa m ta poste, m pa nan afè zen. Monchè, e m panse li pale sou bagay sa deja, e gen kèk videyo misye fè ki pale de sa deja. E chwazi yon nich oubyen chwazi yon tèm pou an pale de... Men kontra. Men kontra. Men la. Fò travay sou sa, monchè, pa m konnen. Entènèt la, se li. Men kontra la. Ya. E, premye bagay la, se anvan w chwazi yon nich, se gade a kisa w pasyone. Paske tout sa w ka fè, ka fè kòb sou entènèt la. Ka fè kontni. Tout sa w ka fè. Se pa san rezon ki fè ke w wè gen anpil fi se kizin yo fè. Yo fè kizin byen epi sa mache. Gen moun se mizisyen yo ye, yo jwe mizik, sa mache. Donk gade dabò ak kisa w pasyone, kisa w ka fè pi byen. Si se jounalis ou ye, si se jounalis ou ka fè, ou ka fè kòmsi de videyo editoryal, etsetera. Donk si se nenpòt domèn ou ladan nan, m panse ou kapab kreye kontni pou li. E gen piblik pou li k ap gade. Donk se pa kòmsi ou pa pasyone de yon bagay ou al kouri al fè l, la li p ap mache. Men, yo moute pri a. Gade, 750 dola. Yo moute pri a. Voye link sa mwen non. Voye link, ki biznis li ye? Yon biznis tankou like, Tankou, li kòmsi, m ka di kòmsi li, like, li se yon epis pou mete nan spaghetti, nan vyann. Ou wè la, men kote lè m fin fè videyo an, m submit la. M submit li. E yo pral di m ki chanjman m sipoze fè. Ou wè la, l ap pran 30 jou. Men, apre yon mwa, y ap peye m li. Y ap peye m 75 dola a chak moun ki klike link lan, ki achte. Imajine w pou wè. Imajine w pou wè. So, gade byen pou wè. Imajine w kounye la. Wè, men, li still la. Men kòd la la. Men kòd la. Men kòd ke m pral bay la. Men link m pral poste nan channel la e men kòd m pral di nan videyo a. Imajine w. Si m te gen yon bon nich la, m t ap fè ti kòb la, wi. Ya, m t ap fè kòb la. T ap pase, monchè, t ap pase klè. Ah. Yo ki ekri m nan email, men la, yo voye egzanp lòt youtubè, gwo youtubè ameriken, mwen k ap pale de bagay sa a, wi. Yo ofri m li tou. Men malerezman, yo p ap achte l. M pa fè kòb la. Ou pa gen piblik pou li. Ah. Monchè. Grenn bagay ou ka fè ki ka sove w la, se sa k rele marketing digital la. Ou ka al fè pwomosyon avèk Facebook, Facebook Ads, Google Ads, Instagram Ads, la ou ka bon. Paske depi yo klike sou link lan, m panse link sa se yon link ki pèsonalize pou ou li ye menm. Yeah, yeah, yeah. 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 Al fè marketing digital men, l ap bon, w ap pase. Lè konsa, w ap, e lè w ap fè marketing digital la, se E se avantaj sa li menm li bay. Li bay posibilite pou jwenn moun ou bezwen yo. Ou konprann? Pa egzanp, si liv la ekri an fransè, donk ou pa pral ekri Etazini nan peyi ou vle pou liv la rive, pou pwomosyon an rive. Si li ekri an espanyòl, ou pa pral ekri an Frans, w ap ekri tout peyi ou panse ki pale espanyòl, oubyen ou konnen ki pale espanyòl, jisteman, pou piblisite a rive sou yo, epi vwala, epi lajan ap fèt. Paske depi moun nan wè piblisite a, li enterese a pwodui a, si pwodui a byen prezante, donk non pwodui a atire kliyan an, se si ke moun nan ap klike, l ap achte, e w ap fè kòb la. Degaje w menn. Entènèt la pa gen dòmi ladan l, frè. Monchè, m on jan m dekouraje, menn. Eseye, menn, eseye. Fò w eseye, menn. Mwen sa k pase baz, kòb la bèl. M t ap fè ti kòb la vre. Imajine w, se yon moun pou m ta bay, non, èske l ap ka bon? Paske non m gentan ladan. E kòd lan kreye menm pou mwen menm. Wi, kòd la se pou ou. Se yon kòd pèsonalize pou ou li ye. Kòb la bèl. Kòb la bèl. Yon fason, yon zanmi te pataje ansanm avèk mwen ke m kòmanse eseye, k ap fè rezilta. Bon, kòb konsa non. Bon, wè, nou p ap fè live lan twò long non. N ap kite moun yo rete kirye. Yeah. Monchè, nou pa nan bann bagay la, wi. Nou pa nan bann bagay. E jan konfrè a sot di talè a, lè nou gen ti tan nou ka toujou monte live pou ke nou pote bon jan enfòmasyon pou moun yo nan zafè kreyasyon kontni avèk fè lajan sou entènèt. Yeah. Sa se trè enpòtan. Epi, youn nan bagay n ap di moun yo tou, fò yo pa sispann dokimante. Fò yo pa sispann e gade tutoriel. Paske chak fwa w ap gade yon tutoriel, lespri w ap ouvri plis nan bagay yo. W ap konn plis bagay. Donk, pa sispann gade tutoriel, pa sispann dokimante, paske konesans pa janm twòp. E sitou nan bagay sa yo, son ilimite, son inivè, sa vle di pa, ou pa janm konn kote e w ap fini. Tèlman gen zafè pou konprann, pou konnen nan bagay sa yo. Exactement. Yeah. Ebyen ok guys. So guys, nou pral ale. Mèsi avèk tout moun ki te branche, tout moun ki te like, tout moun ki te kòmante. M panse ke si nou gon lòt tan ankò, petèt nou ka kreye yon lòt live sou yon lòt sijè pou nou ka pale. So, mèsi Bèl Radio, mèsi tout fanatik, mèsi Bon Detabli. Men gon moun ki di konsa ke li abone, l ap tann. So, pa gen pwoblèm, nou pral kreye de sijè. So, m panse ke e nou de a, so, m non, m panse ke nou se dezyèm gwoup moun ki eseye live sa a, wi. Yeah. Poko gen nèg, non, nou se dezyèm moun ki, dezyèm gwoup moun ki teste l, wi. Yeah, exactement. Paske Guy avèk Rigolo te fè l. So nou vin fè l la pou nou wè, men li parèt bèl men, m p ap ba w manti, li parèt trè bèl la. Ok guys, mèsi tout moun. Rendez-vous à la prochaine. Mwen pral reposte live lan, petèt si yon moun pa t ko wè l, petèt l a aprann de li menm. Alright. Bon bagay. Ok, guys, m lage pye m, tande men. Yeah, brother, bon bagay. Alright.